Le Secret d'Angel. Angel se yon elèv ki vrèman entèlijan lekòl kote ke li ap fè klas li a. Li se bon zanmi avèk yon demwazèl ki rele Martine. Men de medam sa yo, paran yo pa t twò rich pase sa. Yo te konn al etidye kay yon dam ki rele Elena ki gen de pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. Leila avèk Norgens. Norgens se moun ki te pi janti lekòl la, men ki pa t renmen lekòl. Tout pastan li, se te nan telefòn. Leila, nan tout baz, nan tout zanmi se zanmi l. Men, w a konplekse pa w. Nan lekòl la, se fè foto sèlman li pwòp. Ebyen, pral gen yon òganizasyon ki pral vin nan lekòl la, ki rele EEPI, ki sinifi Encadrement aux enfants les plus intelligents. Yo pral chwazi de medam sa yo pou yo kapab al fè yon etid an Frans. Menm kote a, anpil bagay pral pase. Leila pral degaje l pou l kapab tiye de medam sa yo. Ok cheri, men sa n ap fè, wè de medam sa yo, n ap touye yo. Epi, n ap fè yon manmay kay boukan ki ret pi wo lakay la, pou l fè moun yo lè yo vin nan sal la, se sèl nou pou yo wè. E manman l pral kanpe avèk li pou yo tiye de medam sa yo. La, n ap ba ou pwazon, apre sa, n ap fè w monte kay malfektè ki pi anwo a pou m ka fè w wè lè yo vin nan sal la, e sèl nou pou yo wè. Wouch! E pitit manman w, ou pa yon konnen pa t ap pa gon plan? E sa ye cheri? Angel pral konn verite a paske li menm se moun ki pa t ap mouri a, men Martine te deja mouri. Felisitasyon wi Angel, si w ka konn gwosè bagay sa. Ebyen yo ta pral arete papa Angel pou yo di se li menm ki tiye Martine. Men malerezman Angel pa t ka jwenn okenn posiblite pou l te kapab defann papa l, men li te oblije viv kay manman Leïla pou l te kapab jwenn tout sekrè yo pou l te kapab delibere papa l. Le secret d'Angel. M ap peye nou, wè tan m ap peye nou, m sot. Jodi a fè konbyen mwa? Li di l ap voye kòb la mwen, m ap peye. Bon la, wè sa w fè a, nou p ap touye ankò, ok? Wè la, m ap kòmanse mete panik nan antouraj ou. Èske w konprann sa m di w la? Gade nou! M gete pa voye m kòb, m di l ap voye kòb la. L ap voye kòb? Li poko janm voye l toujou? Se toujou konsa wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ou gen jiska demen pou w bay kòb la. Osinon, n ap kòmanse bwè kleren nan zo kann tè kòt miraj. Ou tande? Dakò, brother. Deja, men sa n ap fè, n ap kite manzè ale? Enben, sa l ye. Lage pye w non, lage pye w inosan. Frè sa menm yon chans li pote. Si w vle renmen a Martine wap pran ti frè a, si w pa vle renmen a Martine wap kite ti frè a atè a. Oh! Ou pat bezwen pran l m ale papa. An mwen kal fè yon tou papa. Ok man. Ok frè m. Ok la. Misye kite djòlè sa wi, se yon sèl jou l fè lap koze a yon fanm li gentan renmen avè l. Ok. Ti frè banm fè yon ti pale avè w. Map konsidere w tankou Martine. E fò m jwenn rezilta nan ou. Ti frè, ou konn ou se sèl flè ke m poko janm ka jwenn pou m plante nan jaden m? Ou konn ou se sèl fanm ke m potko janm ka kwaze sou chimen m? Martine, ou konnen m renmen w. M bon, m tou bon, m bon la, ou wè Martine, ou kaka, m bon sou ou. M pap fè spò ankò non menm, m bon sou ou Martine. Ah, monchè, men, depi tann dat m ba w randevou sa la, wi. An, m poko gentan non, m gen yon monchè. Ah, ok, ann kite sa menm. Men frè, ou konn sa k fè m ba w randevou sa la? Se pou Leïla menm. Pandan m ap pase konsa, m wè Leïla pale a de nèg, li pa fouti, nèg sa yo pa di bon non menm. Konsa, Leïla pa gen. Ok. Men Leïla gen gang, de nèg ba gen manche, ba gen ba de nèg. Siveyans sou Leïla. Yo di konsa, yo nan krann dèt pou y ap bwè kleren. Ban m di w, èske w panse e plan Leïla fè sou ti medam? Ah, mwen menm m pa konnen. Sèl sa m tande, yo di yo nan krann depi y ap bwè kleren. E pa timoun sa non frè. Sa w tande vin di m, sa m tande l ap vin di. Ah, ok frè. Ah, m ap tou ale vre. Men, Fred se pi bon zanmi. M pa wè pwoblèm nan sa, si l ta kole sou mwen. Li konn tout sekrè, e m konn tout sekrè l. Li pa pran respè ditou non. Menm si yon moun ta di l yon pawòl, li p ap tande. M pa wè pwoblèm nan sa. Onè! Onè! Madam Elena? Madam Elena? Wi, se kiyès? Angel! Antre. Christo, sa konn Fedna ou vle fè m? M chita m ap pale a madanm mwen, li parèt pou l fè ti ranje kò l pou l prale. Oh, gwosè bagay sa fò, w ap fout pran kalòt. Non, non. Bon, pa fout pran kalòt monchè. Bon, Martine te gentan voye l. Oh, ou pa rete tounen? Bon, nou va chita medam, pran chèz nou. Pran chèz sa. Se pa jan nou vini pou kanpe. Oh, non, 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 non. Nou pa vin kay non, e ou menm? Mwen m panse nou byen, m panse ou te janm vin ale la, fè m pa wè non. Non, se pa se bon. Tèt chaje, timoun sa yo te konn fanmi yo pa janm vin. Aprè sa kòman paran nou ye ankò? Nou pa vin kay non. Bon bagay frè pap voye medam, manke pa rekonèt nou wi. E vre, ou konnen. Nou pa ti bèl non. N ap fè efò. N ap fè gwo jan. Non, Kòman nou ye nan lekòl la, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. M al kay la. Sa te ka pran kalòt? Oh! Li t ap fè wi. Pitit ban m bon rezon. Ou kwè avan yè m rele Martine, m ap pale avè l pou bagay bous sa pitit. Atansyon, ou gentan ban m yon ti malere tou. Lè mwen menm sèl tèt mwen pa bay, mwen ka tout kote mwen. Mwen pa bay sou mwen sa mwen fè sa. Mwen byen kontan wi. Kòman sa ye Angel? Ah pa vin pa pi mal non. Mezanmi m pa wèl semèn sa menm non. Ou konnen, li nan travay. Malere sa mezanmi pap janm pa bourike. Hey ala malere fè kòl pase mizè pou sè pitit. E ou menm Martine banm nouvèl ou kòman ou ye kòman manman ye pitit. M pa pli mal non, manmi m anfòm wi, tout moun anfòm wi gras a Dye. Li gen lontan m pa wèl wa salye m tande. Dakò. Dakò mwen e bèl nap bèl wi. Se sou moun m rive wi pitit. Antouka, m pap fouye bouch mwen nan bagay moun sa yo ankò. Antouka, m ta swete w pa fouye bouch ou nan zafè fanmi pa m ankò. Antouka, m pa kontan non. M ale. Ou konnen, n ap fè efò. An pasan, ala m pa wè ni Leïla, ni Morgens. Kote yo ye? Bon, ou konnen. Leïla te la, li di m ap vini l al wè zanmi li. Morgens se lè li renmen telefòn. Depi w pa wè l la, w ap jwenn li bò lanmè. Ou pa sanble pa m di nou, nou pa pran anyen? Non, nou pa pran anyen. Bon, m pa konn pou Martine. Non, m pa pran anyen sof yon ti dlo paske m sot mache nan solèy la m bouke. Sèlman sa, ban m yon ti dlo. Bon, mwen menm m pa bwè non, m mèt pote sèlman pou Martine. Ebyen dakò, Angèl, pa gen pwoblèm non. M al pran dlo a pou ou. Men dlo a wi ma. Mèsi. Angèl, ou fè m wè ou pa bwè dlo. Non, m pa. Antouka medam, nou mèt distrè nou bwè dlo, m dèyè m ap fè yon bagay tande. Dakò. Dakò. Ey, Martine. Ou pa wè madanm Elena pran non? Ou pa t panse sa non. Mwen te nan pran dlo a ba ou. Li janti. Eh wi. E ti pitit fi a, e Leïla wi k ap gate. E Leïla. Men m pa t panse si madanm Elena te pran nou konsa non. Ooh! Manman! Oh! Medam, kòman nou ye la? Nou konnen nou kòman nou ye la, n ap bwè ti dlo? Wi. Ooh! Bon m bwè ti dlo timoun, m tèlman swaf la.